Lapè Bondye avè w, bien-aimé dans le Seigneur. Ke Bondye beni w. Nan moman sa a, m vin ba w fòs nan dezolasyon w yo, m vin ba w fòs nan dekourajman w yo, m vin ba w fòs lefètke w santi lavi ap frape w, lavi ap trennen w, m vin ba w fòs nan move kou yo, m vin ba w fòs kote ke ou santi e kòmsi Bondye bliye w. Non, Bondye pa bliye w. M vin pale avè w konsènan, atravè la parole de Dieu, konsènan sa k ap boulvèse w la, konsènan sa k fè w vle dekouraje a. M vin ba w fòs pou m fè w santi ke, alelouya, moun ke ou Bondye kreye w pou w ye a, se li w ap ye. E m ap di w sa byen, menm jan sèvitè lontan yo te konn soufri anpil, e yo te toujou rete fèm paske Bondye te avèk yo. Ebyen, menm jan ou menm, ou menm, ou menm menm, avè w m ap pale, ou menm, ou menm menm, Bondye vin ba w fòs. Bondye vin ba w fòs, menm jan li ban m fòs. Bondye vin ba w fòs, menm jan l bay moun bò kote m yo fòs. Bondye vin ba w fòs gras avèk pwisans Sentespri a. N ap li pawòl la dans le nom de Jésus. Jérémie chapitre 15, verset 18. Ann ale. N ap li dans le nom de Jésus. Li di, Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Poukisa soufrans mwen yo kontinye toujou? Ah, m pa konn si w ap di pawòl sa. Poukisa soufrans mwen yo kontinye toujou? Kisa l di ankò? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Poukisa plè m yo, doulè m yo, hein, doulè m yo, maleng mwen yo, poukisa yo toujou ap fè m mal, yo toujou douloure toujou, yo toujou ap fè m mal? Ann kontinye. Kisa l di ankò? Li di konsa, Et ne veulent-elles pas se guérir? E yo pa geri. Poukisa maleng mwen yo toujou ap fè m mal e yo pa vle geri? Ah, m pa konn maleng ou an kisa l ye. Èske se yon malonèt ke yo fè w? M pa konn maleng ou an, èske se paske se malgre w ap travay ou pa ka posede yon ta de choz? M pa konn maleng ou an, èske se kay la ou pa ka peye? Men m vin di w ke menm jan kesyon sa te poze a, e gon repons ki te bay, e m kwè ke ou menm, ou pral jwenn menm repons lan pou maleng ou an. M pa konn kisa maleng ou an ye. Maleng ou an pa fòseman yon blesi ke w gen sou po w, men maleng ou an, li kapab yon sikonstans ke w ap travèse. Li di ankò, Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme un eau dont on n'est pas sûr? E kòmsi li pa ka konprann doulè sa a. Li pa ka konprann sa k ap pase a. M pa konn si ke w gen yon pwoblèm oubyen w nan yon difikilte ke w pa ka konprann sa k koz difikilte a. Ou pa ka konprann sa k ap pase a. Paske lavi w atwòs, lavi w difisil. Ou pa ka konprann sa k ap pase a. Men grenn bagay m vin di w nan moman sa a. Bondye vin pale avè w. Bondye vin ba w fòs. E Bondye ap fè w konprann sa w ap pase a, kòman ou fè ap pase l. Èske se dezobeyisans? Èske se yon atak espirityèl? Kisa k koz sa? Lè n ap li ankò nan Jeremi, chapitre 20, le verset 18, kisa l di? Nan Jeremi chapitre 20, verset 18, nou wè l di ankò, Alelouya! Pourquoi suis-je sorti du sein maternel? Tande! Ou wè kesyon k poze a? Poukisa l te soti nan vant manman l? Yon soufrans ki tèlman di, li mande, poukisa l te soti nan vant manman l? M pa konn si w konn poze tèt ou kesyon sa a, nan difikilte ke w ye a, poukisa w te fèt? Poukisa w te fèt sou tè a? Poukisa w egziste toujou? Men m vin di w nan moman sa, gon repons pou tout kesyon sa yo. Kisa l te di ankò? Li di, Pourquoi suis-je sorti du sein maternel pour voir la souffrance et la douleur? Tande byen wi, poukisa l te soti nan vant manman l pou l te wè soufrans ak doulè sa yo genyen? Et pour consumer mes jours dans la honte. Hey! M ap di w sa byen, ou menm y ap fè wont. Ou menm ki prèske, ki panse tout bagay fini pou ou, y ap imilye w. Gade, gon lè pou sa. Fòk ou soufri, paske gon lè ou pral rejwi. Fòk yo lage w nan pwi a, paske yon lè ou pral minis, menm jan Jozèf. Alelouya! M ap di w sa byen, menm ke w ta wè w granmoun, menm ke w ta wè laj ap moute sou w, pa dekouraje. Menm ke w ta wè y ap imilye w paske w poko marye, y ap imilye w pou yon ta de bagay, paske w pa posede anyen. M vin di w yon grenn bagay nan moman sa. Nan videyo sa, pandan w ap gade videyo sa, m ap di w sèl sa pou w konnen. Abraram e Sara te rive nan vyeyès yo. Malgre yo te rive nan vyeyès yo, Bondye pa t gade de vyeyès yo, men li te beni yo, li te fè yo kado yon pitit. Men m vin di w sa byen, pa gade de laj k ap moute sou tèt ou, konnen ke mete rete avèk konviksyon e rete avèk fèmte, asirans ke konnen ke Bondye ap beni w, Bondye ap fè l pou ou. Ay, ay. Tande byen kisa l di wi, Pourquoi suis-je sorti du sein maternel pour voir la souffrance et la douleur et pour consumer mes jours dans la honte? Mezanmi! Sa fè m santi sèvitè a k ap pale a, li te gen yon soufrans, li te gen yon doulè, e li te gen yon wont. Paske gen de soufrans w ap pase nan lavi. E li kòm yon wont pou moun bò kote w, moun k ap gade w, moun ki pa konprann ou. Men m vin di w sa, pa dekouraje. E m kwè, nan vèsè n ap kontinye li yo, li yo, w ap gen plis limyè e w ap gen fòs o non de Jezi. E m deklare pandan w ap gade videyo sa, depi kote ke ou kòmanse gade videyo sa, ke enpak la fèt nan lavi w, ke pwisans Bondye kòmanse enpakte lavi w. M deklare ke w kòmanse jwenn fòs. M deklare, alelouya, nan dekourajman w yo, ke w jwenn fòs. Nan soufrans ou yo, ke w, alelouya, ke w soulaje dans le nom de Jésus. Ann li ankò. Actes chapitre 7, vèsè 34. Ou dimwens, ou ka di Travay chapitre 7, vèsè 34. Ki sa l di? N ap li l pou ou. Nan, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Li di, Alelouya. Li di, J'ai vu la souffrance de mon peuple, de mon peuple. Excuse-moi. J'ai vu J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Li wè soufrans pèp mwen, mwen wè soufrans pèp mwen an ki an Ejip. Ki sa l pral di ankò? J'ai entendu ses gémissements. Li tande kòman yo t ap jemi, kòman yo t ap soufri, kòman yo te toumante. Alelouya! Bondye te tande soufrans pèp li a ki te ann Ejip. Li wè jemisman yo. Li wè soufrans yo. Li wè toumant ke yo te genyen. Li wè kòman yo t ap maltrete yo. Ki sa l pral di ankò? Li di konsa, Et je suis descendu. Alelouya! Li di, je suis descendu pour le délivrer. Lè l wè soufrans pèp lan, Li wè jemisman pèp la ki te ann Ejip. Li di li desann pou l delivre yo. M vin di w, alelouya, ke Bondye desann lakay ou pou delivre w. Ke Bondye desann nan fwontyè lavi w. Ke Bondye desann nan destine w. Ke Bondye desann nan vi w ap mennen avèk Kris la. Ke Bondye desann lakay ou, nan fanmi w, o non de Jezi. Nan sa w ap travèse a, ke Bondye desann pou ou. Ki sa l pral di ankò? Li di ankò, Alelouya. Li di ankò, Maintenant, va, je t'envoie en Égypte. Kiyès li voye ann Ejip la? Moyiz. Li di Moyiz, li wè soufrans pèp la, li wè traka pèp la, trajè pèp la, li wè jemisman pèp la, li desann pou l delivre yo. E piske l desann pou l delivre yo, li voye Moyiz, li di Moyiz, ale. Alelouya, mwen voye w. Tande byen, m vin di w nan moman sa a, Moyiz gen dwa bò kote w pa konprann li. A wi, Moyiz ka bò kote w ap meprize l, men Moyiz se benediksyon w, Moyiz se liberasyon w. Dèfwa moun ki bò kote w la w pi meprize a se li, se li menm ki Moyiz ou. Se li menm ki delivrans ou. Se li menm ki liberasyon w. M vin di w sa byen, ke Bondye desann sou ou. Ke de Bondye desann sou wout ou. E m deklare o non de Jezi, ke Bondye voye yon Moyiz pou delivre w. Ke Bondye voye yon Moyiz sou wout ou pou delivre w. Ke Bondye voye yon Moyiz sou nan difikilte w la. Ke l voye yon Moyiz nan soufrans ou a. Ke l voye yon Moyiz nan maladi w la. Ke l voye yon Moyiz nan pa ka peye kay ou a. Ke l voye yon Moyiz nan pa ka travay ou a. Ke l voye yon Moyiz nan feblès espirityèl ou a. Ke l voye yon Moyiz ba ou lè w pa ka priye. Ke l voye yon Moyiz ba ou, alelouya, lè w wè la fwaye a an gè. Ke l voye yon Moyiz pou ou lè tout bagay, alelouya, tèt anba pou ou. Ke l voye yon Moyiz pou ou nan sonj ou. Ke l voye yon Moyiz pou ou lè w ap dòmi. Ke l voye yon Moyiz pou ou, alelouya, nan tout sa w ap mennen nan vi w. Ke l voye yon Moyiz pou ou nan dekourajman w, nan detrès ou. Ke l voye yon Moyiz pou ou nan tristès ou, o non de Jezi. Alelouya. Alelouya, ke l voye yon Moyiz pou ou. E m ap pale avèk yon moun k ap gade m la. Bay Moyiz ou a anpil valè paske l bò kote w la. Ey, m ap di w sa byen ankò. Bondye voye Moyiz la pou ou, men w pa konprann li. Sa m di la, m ap pale avèk yon moun k ap gade videyo sa e ki konprann sa k ap di a. Moyiz k ap bò kote w la pa konprann li. A wi. Moyiz ki dwa bò kote w la pa konprann li. E si l poko bò kote w la, m deklare o non de Jezi ke w resevwa Moyiz pa w la. O non de Jezi. Moun ki pou ede w nan difikilte w la, ke w resevwa l. Moun ki pou ede w soti nan sa w ap pase a, ke w resevwa l. O non de Jezi. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ann li yon lòt vèsè ankò pou wè kisa l di. Pa bliye. M vin di w sa. Bondye konnen w la nan soufrans ou yo. Jacques chapitre 5 verset 10. Ann li l an dans le nom de Jésus. Jacques 5 verset 10. N ap li l dans le nom de Jésus. Jacques 5 verset 10. N ap li l dans le nom de Jésus. Kisa l di? Li di, Prenez, mes frères, pour modèle de souffrance et de patience des prophètes qui ont parlé au nom du Seigneur. Ey, kounye a m ap pale avè w. Ou menm ki anvi lage sa. Ou menm ki gon travay w ap fè nan travay Bondye a. Ou menm ki gon travay w ap fè pou Bondye, ou anvi lage sa akoz soufrans, akoz difikilte, akoz pa ka manje, akoz pa ka peye kay la. M vin di w sa, pa dekouraje. Ey, pa dekouraje. Pa lage travay la. Paske Bondye renmen w. Ay. Pa lage travay la. Paske Bondye renmen w. Pa lage travay la frè m. Paske Bondye vle sèvi avè w. Ou se yon Moyiz. Wi, ou se yon Moyiz. Malgre w ap soufri, ou se yon Moyiz. Malgre w ap soufri, ou se yon Moyiz. Malgre w ap soufri, ou se yon Moyiz. Fòk ou soufri menm pou konprann soufrans moun Bondye pral met sou wout ou a. Fòk ou soufri menm pou konprann moun ki gen difikilte Bondye pral mete sou wout ou a. Paske ou se yon Moyiz. Alelouya. Wi, ou se yon Moyiz. Konprann sa. Paske Bondye renmen w anpil. Se pa paske l pa wè w, li wè soufrans ou yo. E m pwomèt ou sa. E li pwomèt ou sa, ke l pral voye yon moun sou wout ou. E m ba w avantaj, si w rete nan pye Bondye, avèk lafwa, mwen di w sa byen, pwoblèm sa ap disparèt kòm yon van, o non de Jezi. Sa w wè devan fas ou a, sa w wè devan fas ou a, li pi piti ke sa Bondye fè deja. Hey! Sa w wè devan fas ou a, li pi piti devan sa Bondye fè deja. Bondye fè anpil bagay pou ou deja. Men ou pa konprann sa. Men m di w sa, sa Bondye fè pou ou deja, ke w poko, ke w pa konnen, li pi gran ke sa Bondye pral fè pou ou. E m redi sa ankò, sa Bondye fè pou ou deja, pi gran ke sa Bondye pral fè pou ou. Se paske w pa konprann ki fè w dekouraje. M vin ba w fòs nan feblès ou yo, nan soufrans ou yo, nan difikilte ou yo. M vin di w zanmi m, pa dekouraje. Rete fèm tande. Nan kèlkeswa sa k ap pase, rete fèm tande. Bondye renmen w. Rete fèm tande. Bondye renmen w. Bondye vle sove w. Ann li yon lòt vèsè ankò. N ap li Jòb 23, vèsè 2. Jòb 23, vèsè 2. Jòb. Jòb 23, vèsè 2. Alelouya. Glwa a Jezi. Jòb 23, vèsè 2. Ki sa l di? N ap li dan le non de Jezi. Li di, Maintenant encore, ma plainte, ma plainte est une révolte, mais la souffrance étouffe mes soupirs. Ey, ban m di w yon bagay. Sa poko janm rive w ou tèlman ap soufri. Menm soupi w fè. Li prèske fè moun pa ka konprann ou. Gon moun ki ka vin kote w, li poze yon kesyon, ou fè yon soupi. Li pa ka konprann soupi a non. Ou konn sa k fè l pap konprann soupi a? Se paske l pa nan nivo pou l konprann ou. E l poko Moyiz ou. Li pa Moyiz ou. E sa k fè l pap janm ka konprann ou. Se pa li menm Bondye voye sou wout ou a. Li pap ka konprann ou. Malgre ou wè ou fè yon soupi, men akoz de soufrans ke l wè devan je l la. Ey, pa bliye, e, Moyi, e, Jòb, lè Jòb ap soufri, 3 mesye yo vin kot Jòb. Yo pa wè soufrans Jòb la totalman non, men yo plis wè pou yo agrese Jòb. E di soufrans Jòb yo te apeze soufrans li, e soupi li. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ayayay. Pa dekouraje sèvant. Pa dekouraje sèvitè. Rete fèm kay Bondye. Ann li ankò Jòb 30, vèsè 16, pou wè sa l di. Jòb 30, vèsè 16. N ap li l dan le non de Jezi Kris de Nazarèt. Ki sa l di? Li di konsa, Et maintenant, mon âme se penche en mon sein. Les jours de la souffrance m'ont saisi. Ok, men sa m vin di w nan moman sa. Gen yon jou pou soufri, gen yon jou pou libere. Ey, pa dekouraje. Se jou soufrans w ak rive, se pou soufri. Jou delivrans w a lè l rive, w ap rejwi. M ap redi sa ankò pou tande. Sèvant, sèvitè, frè m, sè m, byeneme k ap tande e k ap gade videyo sa. Se jou soufrans w ak rive pou soufri, aksepte soufri. Avèk fòs, avèk kouraj, detèminasyon. Men jou pou kè w kontan, lè l rive, w ap rejwi. E lè n li ankò, Jòb chapitre 36, vèsè 15, ki sa l di? N ap li dans le nom de Jésus. Li di, Mais Dieu sauve le malheureux dans sa misère, et c'est par la souffrance qu'il l'avertit. Ban m di w bagay. Waw, pèson bagay la. Alelouya. Mais Dieu sauve le malheureux dans sa misère, et c'est par la souffrance qu'il l'avertit. Vèsè 16, ki sa l di? Il te retirera aussi de la détresse pour te mettre au large en pleine liberté. M ap di w yon grenn bagay k ap fè w byen. K ap fè w byen. Gen soufrans ou wè k parèt sou lavi w. Se nan libè, se pre w pre libere. Menm jan yo toujou di konsa, m konn tande yo toujou di sa, e lè w wè l fè nwa se jou l pral jou. Lè w wè l fè nwa se jou l pral jou. Ki vle di la a, atravè vèsè sa a, se prèske menm bagay la l vle fè m santi. Bondye sove malere yo nan mizè ke yo ye. Men, se atravè soufrans ke l avèti yo. Gen soufrans ou wè k parèt devan w, se yon avètisman ki fè w santi ke Bondye pral libere w. Gen yon soufrans ki parèt devan w, gen yon tanpèt ki parèt devan w, gen yon pwoblèm ki parèt devan w, gen yon difikilte ki parèt devan w, se yon avètisman li ye. Gen yon, alelouya, avètisman sa li kapab la pou l fè w santi ke Bondye pral lwen avè w. Paske yo toujou di w sa, aprè la soufrans, w ap toujou k ap rejwi. Depi w rete nan pye Bondye. M vin di w sa nan moman sa ankò. Soufrans ou a, li kapab yon avètisman. E si l se yon avètisman, aksèpte l, paske Bondye vle fè w santi ke li pral lwen avè w, ou dimwens ou pa lwen libere. Daprè Jòb, chapitre 36, vèsè 15. Si n ap kontinye li yon lòt vèsè, se Jòb 36, vèsè 21. Jòb 36, vèsè 21. Ki sa l di ankò? Li di konsa, Garde-toi de te livrer au mal, car la souffrance t'y dispose. Ban m di w bagay. Ou wè lè w ap soufri, pa kite okenn mal, bagay mal vin nan kè w. Okenn vye jalouzi. Lè w ap soufri, pa bat pou devni kòm yon ensanse. Lè w ap soufri, pa konplote kont Bondye. Lè w ap soufri, pa di, Èske Bondye la? Èske Bondye nan dosye w la? Pa plenyen. Rete fèm. Ou wè lè w ap soufri, pa repwoche Bondye, men ba l glwa, ba l louwanj, egzalte non l. Yon fason pou soufrans ou a pa kontinye. Yon fason pou kote, pou plan Bondye genyen an, pou l ka akonpli. Yon fason, tande byen, yon fason pou objektif Bondye genyen an, pou l fèt lè ke l vle a, pou pa retade benediksyon w. Ok. Se sa ke m vle fè w santi. Si n ap li yon lòt vèsè, ki se 1 Pyè, ki se Jak chapitre 5, vèsè 13 a 14, ki sa l pral di? Ou pral konprann sa atravè tout sa ke n sot di a la. Jak. Jak chapitre 5, vèsè 13 a 14. N ap li dans le nom de Jésus. Li di, Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Èske nan mitan nou gen moun ki ap soufri? Ki sa l di pou moun sa yo fè? Li di, Qu'il prie. Si gen moun nan mitan nou k ap soufri, se pou l priye. Ban m di w bagay. Si w ap soufri, lè w wè bagay la di pou ou, w ap soufri anpil, priye. Li di konsa, Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Èske gen nan, gen moun pami nou k ap, ki dans la joie? Kè l kontan. Se pou l chante yon kantik. M ap di w bagay, zanmi m. Lè w ap soufri, bagay la di pou ou, kèlkeswa difikilte k parèt di pou ou, priye Bondye. Rete dan lapriyè. Lè w wè bagay yo bon pou ou, kè w kontan, chante de kantik pou w bay Bondye glwa. Èske w la pou w bay Bondye glwa? Paske lè w ap bay Bondye glwa, an verite, m ap di w bagay yo p ap rete konsa. Li di, Quelqu'un parmi vous est-il malade? Èske gen moun nan mitan nou k malad? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en l'oignant l'huile au nom du Seigneur. Epi lè sa, li di moun sa a va geri. Te m ba w byen. Si w malad, rele, mande èd priyè, y ap priye pou ou, w ap geri o non de Jezi. Si w wè w tris, ou nan soufrans, priye Bondye, l ap libere w. Lè w, jou w wè kè w kontan, chante kantik. Jou w ap soufri, kontinye priye. Paske Bondye konnen w la nan soufrans ou yo. Ann li dènye grenn vèsè ki pou ba w fòs ankò. Se 1 Pyè 2 vèsè 20. 1 Pyè 2 vèsè 20. Kisa l di? N ap gade. 1 Pyè 2 vèsè 20. N ap li dans le nom de Jésus. 1 Pyè 2 vèsè 20. N ap li vèsè sa a an kreyòl. 1 Pyè 2 vèsè 20. N ap li dans le nom de Jésus. 1 Pyè 2 vèsè 20. Kisa l di? Li di, Epi, tankou timoun ki fenk fèt, Se pou nou anvi lèt dekoupe a. Alelouya. Eskize mwen. 1 Pyè 2 vèsè 20. Men m li 1 Pyè 2 vèsè 2. 1 Pyè 2 vèsè 20. N ap li dans le nom de Jésus. Li di vrèman vre, si nou peche, epi nou andire lè lè yo toupizi nou, pou sa ki pou sa, ki glwa ki genyen ladan la a? Men, si nou fè sa ki byen, epi nou andire soufrans pou sa, se sa ki yon gras devan Bondye. M ap di w bagay. M ap di dènye pawòl sa a. Pou ni pou tout moun ki kay Bondye, ki vle lache sa, malgre soufrans, tout eprèv ki parèt devan l. Pa dekouraje, rete fèm, kontinye batay la, paske Bondye ap ba w, Bondye ap fè w gras, Bondye ap beni w, Bondye ap rekonpanse w. Kèlkeswa difikilte k rive devan w, bay Bondye glwa, priye, an verite ou p ap rete konsa. Bondye pap bliye w. Zanmi m, pa dekouraje. Fanmi m, pa dekouraje. Bondye konnen w la. Bondye ap sipòte w. Bondye ap ba w fòs. Bondye pap kite w kote w ye a. Bondye ap beni w, sè m. Bondye ap beni w, frè m. Bondye pap kite w tòtiye. Bondye ap libere w, zanmi m. Pa lage, pa bay vag. Rete fèm kote w ye a. Paske l ap beni w. L ap beni w. L ap beni w. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Wi, m di w Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Ke lapè, ke la gras de Dye kouvri w. Ke Bondye kache w. Ke Bondye sere w o non de Jezi. Shalom, shalom. Gras Bondye avè w. O non de Jezi. Oh, alelouya, alelouya. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Pa dekouraje nan detrès ou yo. Wè, kèlkeswa sa w wè k rive, li rive pou yon bi. Pa bay vag, pa dekouraje. Mwen kwè Bondye ap beni w. Mwen kwè Bondye ap beni w. Mwen kwè Bondye ap fòtifye w. Mwen kwè Bondye ap ba w fòs. M deklare o non de Jezi ke gras Bondye kouvri w. M deklare o non de Jezi ke w resevwa fòs, ke w resevwa kouraj, ke w resevwa otorite, ke w resevwa espri de priyè, ke w resevwa espri de konsekrasyon, ke w resevwa espri de pèseverans. O non de Jezi, ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye rann ou fèm e fò dan le non de Jezi. Alelouya. Ke w resevwa Moyiz pa w la. Ke w resevwa moun ke Bondye ap voye sou wout ou a. Ke Bondye desann vin delivre w. Paske li wè pwoblèm ou yo. Li wè difikilte w yo. Li wè traka w yo. Li wè sa w ap andire. Li wè sa w ap andire. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Shalom, shalom.